SN News TV, woy! N ap mete grenn nan dèyè nou, nou pran responsabilite. Roberto di gon moun ki ta vin di l sa, m ta renmen konn a ki lè, paske Roberto vin pale avè m a 2 zè, Dadou te gentan reyaji. Ok. Mwen menm, ban m di nou. Bon, ban m di nou bagay, mesye. E, wè la, Carel ap chanje tanperaman, m ka chanje tanperaman. Bertho chéri. Non, non, pa gen sa, pa gen sa. Chéri doudou, m voye flè pou ou, m ap fè l. M p ap chanje tanperaman. M ta renmen konn a ki lè. Kalme, n kalme. Non, nou pa kalme. Tande. Si moun nan fèt nan sezaryèn, l ap fèt nan sezaryèn. Ban m eksplike w. Si w bezwen al konsa, m ka al konsa. Ann al konsa. Non, nou pa al konsa. Non, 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 non. Se pa, non, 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 non. Ou di, tande, ou di gon moun ki di w sa, m ta renmen konn a ki lè. Tande, tande. Se yon kesyon, a ki lè? Se pa sa ki pi enpòtan. Se enpòtan pou mwen. Ok, kilè, Roberto, kilè? Se enpòtan pou mwen. Non. Aprèmidi, kilè? Se enpòtan pou mwen. Di kiyès, kilè? Paske Roberto vin pale avè m a 2 zè de laprèmidi. Roberto, Roberto, Roberto. Dadou te gentan reyaji. Gen moun k ap ban m enfòmasyon, gen moun k ap di m yo, ah, men poukisa misye ka fè sa, misye gon pwoblèm a Dadou, bagay, yon pakèt moun ap rele m ap di. M pa pral parèt la pou m pral vin site non. Non, nou pa, ban m eksplike w, Roberto, li te envite w nan emisyon an, se pa t pou sa l te fè. Ban m lè. Ban m lè, ban m lè. Li enpòtan pou n eklèsi l. Ok. Mwen menm, m pa janm gen kontak dirèk avèk Dadou. Ok, si Dadou Sa Dadou konfime l. Pran responsablite l pou l fè yon bagay oubyen pou l di yon bagay, m pa ka aksepte pou Carel ap vin di ke m al manipile Dadou. Sa sa vle di m al manipile l la? Ok, ki enfliyans mwen gen sou Dadou pou m ka fè M pa konnen, man. You tell me. Let me tell you guys. You tell Listen, me. Listen, listen, listen. As a person that decided, as yon moun ki te de, Roberto, eskize, wi. Non, non, Carel, m p ap kite Roberto pale paske envite Roberto la, se pa t avèk lide ke nou ta pral vin fè hing hang. Let me explain something. Nou p ap fè hing hang. Ban m eksplike w, let me tell you something. Let me, ban m eksplike w yon bagay. Ban m eksplike w yon bagay, e mwen menm pèsonèlman, ke Carel fache, ke Roberto fache, ke Dadou fache, mwen menm pèsonèlman, m deside mete pye m ladann. Paske, pou ki rezon? Paske m pa panse ke sa k ap fèt lan li nesesè. Ok? Premyèman, nou te gen pwoblèm avèk Dadou atravè AKPA, nou aranje pwoblèm nan. Sèl tò m ap bay Dadou, e Dadou gen pou l rele aprè, ke mwen menm m ap di l, m te di l deja, m panse ke apèl Dadou an te sipoze fèt, apèl Dadou a mwen menm nan, te sipoze fèt anvan menm ke l te reyaji. Dezyèm bagay m ap di. Apèl kiyès pou l te rele? Li te rele m. Pou l te pote m plent ke l pa t renmen fason kisa l tande m. Men kiyès ki di, tande, Ok, Roberto di l pa di Dadou sa. Ok, Roberto pa di Dadou sa. So, ankò yon fwa, n ap retounen menm kote n te ye nan Twitter a, kote ke m te di konsa, moun ki mechan, se moun k al pote bay Dadou a ki pa bay enfòmasyon kòrèk. Non, men m pral ba w kiyès ki mechan. Roberto, ou rele K9 lè w te fin depoze pitit ou lekòl. K9 di w m pa t pale albòm ou mal. Poukisa w reyaji konsa nan gwoup la a 2 zè de laprèmidi alòske w rele K9 depi w te fin depoze pitit ou lekòl? M ta renmen w reponn sa an tout onètete. E m gen voice, tande, tande, m gen voice ou ke w di K9 mèsi pou klarifikasyon an. Si w vle m ap jwe l. Men Carel, bon m di w yon bagay, mwen gon rapò, mwen gon zanmitay avèk K9, m gen dwa rele K9 lè m vle, m Bien sûr. Nan foutbòl ak K9, tout sa. Bien sûr, bien sûr. Mwen pale avè l tout tan. No doubt about that, no doubt, nothing wrong with that. M gen dwa deside m rale WhatsApp mwen, mwen Bien sûr, m rele K9, sa pa di anyen pou sa. Ok. Men K9, kisa K9 di w, kisa K9 di w, Roberto? Roberto. Mwen leve a 1 è de l'après-midi, m deside pou m pale sou Roberto, men kisa K9 di w, kisa K9 di w, Roberto? Kiyès? Kisa K9 di w nan konvèsasyon ke w te gen avè l a 9 è di maten an? Men nou t ap pale mwen menm, m pa pral devwale kisa. M ta renmen w di paske m ka devwale l, m gen voice note yo men. Kite m rale telefòn. Non, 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 tande. Carel, tande, Carel, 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 it's not necessary. Pa nesesè. Wè malès. Carel, nou pa nesesè. Chéri, mon amour de mon cœur, li pa nesesè. Verite l ye cheri, verite l ye. M pa p kache pou pèsonn. Ke Roberto di sa l te di a K9 epi n ap avanse. Carel, ban m di w pawòl, Carel. Ou konn sa fè. Roberto! Roberto, mon amour, kite Shabba pale. Fon ti pale, kite Shabba fon ti pale. Roberto! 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 Yes, sir. Ban m fon ti pale, cheri. Tande sa, tande sa, tande sa. Carel, sa pa nesesè, Carel. Eben, m ap jwe l. Sa pa nesesè, cheri. Li pa nesesè? Non, li pa nesesè. Eben, ke Roberto di l. Tann mwen, cheri, tann mwen. Ban m ba w. Tande, non, non, tande. Men, tande, kite m eksplike nou sitiyasyon. Pa nesesè, Carel. Atann, atann. Roberto gen okazyon, sèl okazyon, paske l pa janm reyaji, pou l bay vèsyon l dè fè. M espere ke l onèt e l fè l avèk tout senserite. Mwen menm. Se sa, tande, tande, paske mwen menm, tout sa ke m di yo, mwen di yo nan fason ke mwen menm mwen gen enfòmasyon ke m genyen, mwen fè l. Kounye an, si nou vle. kase fèy kouvri sa, di m sa pou m soti la a. Si nou vle rezoud yon pwoblèm, ann chita la a pou n rezoud li. Si n ap rezoud li, nou pa bezwen pou nou sou sa pase, Carel. Donk kounye a, tande, si n ap rezoud li, K9 ki konn jwe foutbòl avèk Roberto, ki se zanmi Roberto, ke Roberto di kisa K9 di l kòm se premye moun ke l te rele nan emisyon ki fè l fache a. M ta renmen ke n avanse konsa. Paske si n ap kache fèy, kouvri sa, di sesi sela, nou p ap janm rezoud pwoblèm nan. M ap bay lanmen a Roberto, se yon lanmen ipokrit ke l ap ye. M anvi bay Roberto lanmen paske m konnen ke Roberto konprann mwen e mwen konprann li e n avanse. Donk sa n ap fè la a, p ap ede sitiyasyon. Ba Wilfried, Wilfried vle di yon ti pawòl. Ba Wilfried, ba Wilfried di yon bagay. Ba Wilfried di sa l ap di a. Ba Wilfried di sa l ap di a. Donk kòm Roberto pa vle di l, m ka jwe l pou li. Roberto, Roberto, gon grenn bagay nou ka di sou sa Carel ap di a la. Se ke sou sa w atake Carel la ou pa gen kras konfimasyon de li. Èske w dakò ou te gen yon konfimasyon se pou Dadou Carel fache? Tande, tande, tande! Tande, tande! Tande, tande, tande! E pou blag, gen blag ladan. Ou pa bezwen pwouve l. Ou pa bezwen pwouve l. Lè Dadou te choute m nan e blag li te ye? Carel pa t fache, Roberto pa t fache non sou gwoup lan. Tande, M te sou gwoup lan, misye pa t fache. Men jisteman sa se jedi. Carel. Men misye pa t fache non. Men Dadou gentan fè dega. Carel. M pa t fache non plis. Carel, ann poze kesyon an. Roberto pa t fache. Roberto, èske ou gen yon konfimasyon Se egzakteman se paske Dadou sou mizik la Roberto fache oubyen se yon sipozisyon Carel fache oubyen se yon sipozisyon? Èske w gen yon konfimasyon oubyen w sur de sa? Men se te yon sipozisyon, se te yon blag ki t ap fèt wi mesye. Yon sipozisyon. Yon blag. Se yon blag ki t ap fèt jis. Carel tande, se yon sipozisyon. Nan menm chat sa a, apre blag la fin fèt, Carel fè yon blag sou sa tou wi, bon nèg ki nan chat yo tankou Shabba ki ka ateste a sa. E misye, ou menm Carel ou te fè yon blag ou menm di konsa, ah moun ki te moun ki te apwouve lin sa a, yo tout yo se yon pakèt loser menm jan moun ki te ekri l la bagay sa. Sa vle di ke nou t ap fè blag. Non, men kite m di w, men diferans ant, atan, cheri, m dakò wi, men diferans lan se ke mwen reponn sa a katrè de laprèmidi, m pa t menm konn okouran ke Dadou te reyaji depi midi. Paske ou menm se ou k vin pale de sa, ki di se pa mwen menm, se Mika ki fè verse la. Si w fache pa mete m nan beef. That's what you said. E ou di sa a 2 heures 12, Dadou te gentan fin travay. Kounye a mwen reyaji a 4 è, Dadou te plede fin travay. Ok, e sa vle di ke, sa vle di ke w ap. Ok, guys, how we can we move out from this? No, we moving out. Tande, se yon pwoblèm k ap rezoud. Li pa ka rezoud nan nan N ap byen sòti, nou p ap fè. N ap byen sòti wi la. Kite l fè l jan l ap fè. Roberto avwe ke pa t gen konfimasyon wi. Wi. Roberto di se yon sipozisyon. Wi. Roberto klè sou sa wi. Donk si se yon sipozisyon, Carel gen rezon. Mèsi. Ok. Kounye a Roberto, sa w ap di kounye a? Pou mwen sa map di a maestro, mwen menm mwen pa janm parèt m di ankenn, èske w janm tande m fè deklarasyon? Èske w janm tande m di konsa ke e men sa kap pase? Wi men m akize w. Mwen akize w. Mwen akize w ke ou menm avèk Kantivice la fè tèt Dadou. Sa se akizasyon pa m e m gen prèv pou sa. Kounye a kòman. Prèv Roberto. Kite m di w prèv cheri. Non men kite m ba w prèv, prèv, prèv. Wap fè akizasyon depi 2 semèn Carel san prèv. Ou fè yon pakèt akizasyon, ou pale yon pakèt tenten brother. Ah wi, m pale, wi m pale tenten. E m ap kontinye pale tenten. M pa, of course, men kite m di w Roberto. Akizasyon. Kite m ba w, kite m ba w prèv. Se bizarre Roberto ke se ou menm ki vin mansyone pawòl Dadou. Men se bizarre la k prèv la. Non, tande, Roberto, se ou ki vin mansyone Dadou pou mwen. Sa l di a fè sans tou, Carel. Kisa l di? Èske se bizarre la k prèv la? Non, se pa bizarre la k prèv la. Se Roberto ki pale de Dadou nan chat la. Se pa mwen menm. Poutan, li gen lojik pou l pale de Dadou paske li gen sipozisyon. Non, men sa Carel ap di a fè sans tou. Kote l jwenn sipozisyon Sa Carel ap di sa fè sans tou. Pandan ke lè m te fè deklarasyon ki gen rapò a Roberto, pa t gen anyen pou te wè albòm nan, pa gen anyen pou te wè a mizik. Kot Roberto jwenn sa l ap di a li menm? Mwen akize Roberto ke li manipile Dadou avèk ekip li sou pretèks ke m fache paske yo site non Dadou nan mizik. Sa se akizasyon pa m. Roberto di l pa gen relasyon a Dadou. Men nou tout konnen ke se sa ki rive jwenn Dadou. Kòman l fè rive jwenn Dadou epi li nan bouch Roberto? Se pa Roberto di. Roberto eksplike m. Roberto cheri, a 2 zè 12, poukisa w mansyone Dadou? Mwen panse ke misye bay pwennvi l deja, l bay opinyon l deja sou. Non men m ta renmen, non, ann bliye Dadou, n ap pale avè w. Kòman ou menm fè vin mansyone Dadou a 2 zè 12 nan chat la? Paske l gon sipozisyon l di sa. Bon, paske Dadou gen dwa te pale de bagay lan tou. Atan cheri, atan cheri. Of course Dadou pale de li, li gon sipozisyon tou. Men tande, men tande, se Roberto k vin pale m de Dadou. M konprann ou, men Roberto gen dwa pale ou de Dadou. Donk si, kòman Roberto fè vin pale m de Dadou? Sa nan tèt Roberto. Non, ann kite Roberto reponn. Pa entèprete Roberto. Non, mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm, Roberto pale klè. Roberto pale. Talè, enben, mesye, men si, èske m ka Non, w ap pale, brother, ou mèt pale. N ap tande w, n ap tande w, n ap tande w. Gen yon jou de sla, oubyen gen 2 jou de sla, m kwè Dadou te fè yon emisyon kote misye mete pati sa, epi misye di kèt, bagay kòmsi misye te kontan ke yo te ba l big up la e respè a nan pati sa nan mizik la. So sa vle di m kwè yon jou gen 2 jou anvan misye te fè l, so gen moun ki vin voye l pou mwen, gen moun ki di m ah se ka sa wi ki fè Carel fache, men kote Dadou ap pale bagay. On djaz yo di wi men, on djaz, on djaz tripotay. Pa bliye, m son moun ki gen zanmi tout kote, m gen nan tout chat, nan tout bagay, gen moun k ap voye bagay pou mwen, gen moun k ap di m yo se ka poutèt sa, se ka pa poutèt sa. So sa vle di ke mwen menm. Wi men poko Roberto, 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 kanpe Roberto pou mwen, kanpe Roberto, wi, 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 wi. Ann tande Carel Roberto. Men Roberto, se kapab poutèt kisa? Se kapab poutèt kisa? Akoz de li.